Wi. Oh, a wè ti DM nan fè kè m sote, cheri. Sa k pase? Kote w ye devan la? A m fè ti plezi m la. Bon, m te nan machin pa pale, ou pral avè m? Ah, m pa vle sòti non. Depi yè swa m fè move rèv. M p ap sòti. Ok, m ap vini boo. Kote w pral la? M pral fè mache. Ou pral fè mache? Ou gen kòb pou fè mache tout bagay? Non. Ou pa gen kòb? Sa w pral achte la? Sa w bezwen menm? Bagay pou fè manje oubyen? Ya, yon ti bouyon m anvi bwè jodi a. Yon ti bouyon, bon, de tout fason. Pa gen anpil kòb non, men kanmenm. E jere ma w, ok? Jere tout bagay, wi. Ok. Ebyen, ok, cheri, fè pridan, w konn mari w jalou, pa pale a lòt nèg non. Ok, m p ap fè sa. Ebyen, ok, baby. Ale. Ok. Bye bye. Ciao. Depi lè Bill vin joure nan, ou konnen se li fè m plis renmen l. Jouman pa fè anyen pou mwen non. A men m pa t gentan di sa. Ah, m pa konn sa m fè. Ou gentan konnen lanmou avèg. E sa l pa ka konprann nan la wi. M pa jwenn yon okazyon non pou m t al kote l. Tifi a toujou ret nan kay la ansanm avè l wi. So men m pa renmen sa nan manzè non. Genlè l pa gen anyen, yo pa sèvant. Gen yon sèvant li ye, li toujou ret anndan kay li pa janm sòti. Nou konn sa n ap fè. Wè si manzè pa janm sòti, gon jou n ap fè yon plan pou yo. Paske manzè pa janm sòti men Bill sòti. Kwaze pou n ta kwaze Bill nan lari. Konsa tou gon jou, Bondye ap fè manzè sòti epi n ap jwenn okazyon an. Pitit sa m fè pitit. Chak jou ki pase renmen m plis renmen ti nèg la. Sa w gen la? Ou pa wè? Ou pa wè zen an? Sa m wè, sa m wè gen la? Mwen t ap twaze nou. Hey! Men zen. Hey, pandan sòti a. Ou toujou nan okazyon an, wi. Mande pitit, m te tou pran ti flè la, pitit. Non, men, w ap tou pwofite fè sipriz la. Pitit, bèl ti flè konsa, cheri. Bay, bay baby a. M pa konn jan l ap resevwa l. Ann ale. Mwen avèk misye te nan veye sa atè. Ah, ah. Jan m abiye la, cheri. Parèt la epi manzè vini, non? Menm ke l vini, l ap jwenn lakay li. San otorizasyon nèg la, m pa ka lakay li. Ann ale pitit, jan m ye la. Pa gen pwoblèm. Ann ale. Se ta tou bon. Waw. Ann prese, paske anvan manzè vin la, fò n pa gen pwoblèm. Pitit, m pa ka parèt konsa non. Fò w eseye gade pou wè. Lakou a pa gen kamera? Ki mele m te gen kamera? M ka fè nenpòt aksyon pou lanmou. M wè gen yon moun ki kanpe yon mayo ble. E vre? L ap vini pitit. Èske m ka avanse? Ann gentan fè yon plan wi. An bon, ale vit, madanm nan vini pitit. Wi. Oh! Sa n vin fè la? Poukisa se di la? M te gen randevou avèk nou? Èske m te gen randevou avèk nou? Poukisa w pede fè nou sa la? M ap rele anmwey pou nou, wi. Poukisa w ap rele anmwey la? Non men jan n debake a la lakay mwen, n debake. Kijan nou debake? Non, n debake tankou de vòlè. Wi, nou pa fèt bay vòlè sa. Kounya bezwen amize nou. Bon kounya si madanm mwen vin jwenn, m p ap pè di madanm mwen pou nou. Vin, madanm ou son fanm, nou son fanm tou. Pa gen okenn pwoblèm. Men m renmen madanm mwen. Madanm ou soti. M pa renmen nou. Zanmi m nan ap koute. Poukisa w pa renmen? Sa se bagay ki nan tèt ou, men se pa kè w ki pa renmen. Fò w ka konprann. M pa, tande, ou pa vin fè m lamoral non. M renmen fanm mwen, kite m a fanm mwen. Dayè, dat nou sou katye a, m pa t janm sou bò nou. Kite, kite. Silvouplè, poukisa tout bagay sa? Non, paske sa nou vle fè a li enposib. Tchèt Jezi, bon, nan kisa m pran la? M renmen w. E sèl mwen ki gen kòm gason? Ok, ban m 2 minit, m ap montre w jan m renmen w. 2 minit pou kisa? Byen. 2 minit. Pou yon sipriz? Kòm ou te mande m 2 minit, pa gen pwoblèm. Pran 2 minit. Pa retire anyen sou mwen. Anvan m pran sipriz la, ou konnen m renmen w anpil. M pa konnen paske ou pa janm pwouve m sa. Epi tou m gen mennaj, pa gen posibilite tou pou sa ta rive fèt sa w vle an. Ou pa pèmèt mwen fè sa non. Antouka, de tout fason, se 2 minit ou te mande, pran 2 minit. Fè rapid. Si se yon sipriz, bagay fèt, fè sa rapid. Paske se si ke madanm mwen al nan lari lontan, se si ke l nan wout l ap vini. Poukisa ou pa ka tann mwen pou m di w sa m ap di w la? Kòm mwen wè w prese, se ti flè sa m te pot pou ou. Ou ka resevwa l? Tèt. Èske m oblije? Se pa yon obligasyon non, paske mennaj mwen konn fè jan de bagay sa yo pou mwen deja. Kòm de tout fason ou fè deplasman ou vin la avè l. Bon, kòm demen se fèt mwen, m panse ke ou tou ban mwen kòm yon kado. Oh, demen se fèt ou epi ou pa di m sa? Bon, non, men kanmenm m panse ou te konnen paske ou pote yon flè. Anben, ok, mèsi bokou. Anben sista ann fè vit nou pou n ale paske konnen n pa lakay nou, talè n fè plis tan la epi madanm misye vin pè n ap viktim. Ah wè, bon wap byen pale la, e de tout fason m panse madanm mwen prèske. Men e pa poutèt sa non, ou gentan konnen nou renmen w. Bon, bon, m panse ke m ap rele nou. Mèsi pou jès lan. Mwen salye w anvan m ale. Non. Poukisa non? Paske m pa vle. Men. Ok, mèsi. Gason, misye renmen w wi. Li poko vle moutre w sa. Wi, m ap pran l kanmenm cheri, paske m renmen nèg la. Misye renmen w wi. M pa konn sa m fè. Ki sa ke nou t ap fè la? Oh oh. Nou pa granmoun? Granmoun kisa? Kòman se ou menm ki anpi mwen, genlè se ou menm ki plis bezwen. Eh, eh, madanm. N ap bat mwen pou mari m? Wi, n ap bat ou menm depi w ap fè frekan, nèg sa pa pou ou sèlman. Ou fèk fèt nan zòn ou bezwen fè soumoun. Tande, se mwen menm ki fè w pa anfòm? Oh oh. Pa anfòm mwen, sexy m ye cheri. Sa pa gon pwoblèm, bebe, sa pou de pa kon pou nou ap bwè. Ou pa konn se pa piki l pran? Piki kisa? Men bebe, èske n bezwen konn sekrè a? Pou n ka gon bon nèg. Nou bezwen konn sekrè a? Nou pa bezwen cheri. Kòman n ap fout bann pale anpil? Bann pase mal lakay mwen tande. W ap pase. Pase ki bò? Ah ah. W ap fè soumoun. W ap jwenn avè nou wi. Ey, sa k pase la? Sa k pase la? N a sonje m di nou m ap fè nou peye djòl nou. Pa fè kaka sa ankò tande. Ebyen oke. Kanmenm w ap nan men nou.